di m se sousou, restavèk. Mwen m avè w la, sa vle di gen yon pakèt moun ki pa konnen, nou se zanmi, nou se zanmi andeyò rezo a, nou se zanmi. Sa vle di pakèt moun ki panse lè yon moun ap sipòte Fedna, se ti sousou. Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de lè ou pral gade videyo sa. Jodi a, Bon Kira tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou, sou dosye viza Fednaelle la. Planèt Info, Derry TV, yo bay rezon ki fè Fednaelle jwenn viza. Men n ap envite w abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon e lè w fin gade l pa bliye pataje li pou nou. Se sèl fason w kapab ede nou avèk travay ke n ap fè a. E nou salye ansyen epi nouvo abòne yo. Ann antre nan videyo a san pèdi tan. Fednaelle atis sou papye, sa vle di gen enpo k ap peye sou non li chak ane. M pa konn si w konprann non. Sa vle di team kote li la li legal. Li te di sa deja nan yon live, li legal. Team nan legal, nou legalize team nan. Sa vle di Fednaelle la se yon non biznis li ye. Li pa kòmsi nenpòt non, li pa nenpòt non nan lari, se yon biznis li ye k ap peye enpo li chak ane. Se sa yo pa konprann nan. Li pa al kòm nenpòt ki moun, nenpòt ki sitwayèn. L ale antanke atis e papye l pale pou li, ou konprann? Lè konsila mande l kote papye ki idantifye l kòm atis, li rale papye l. Ke leta ayisyen rekonèt Fednaelle se yon atis, se pa menm jan avèk lòt moun yo ke leta ayisyen pa menm rekonèt. Ou konprann? Fò m di moun yo sa klè, gen bagay nou pa konnen, nou pa di nan videyo, men kounye a la nou gen posiblite pou n pale yo, Fednaelle se yon atis ke leta ayisyen rekonèt. Rekonèt li se yon atis. Paske non li se yon biznis li ye, non li gen ap peye enpo chak ane. Se yon bagay yo pa konprann tou. E sa k fè gen moun ki fè videyo ki di Fednaelle jwenn viza se paske e kraze l bay kraze l. Men non! Non, bon, m pa pral nan, m pa pral nan kòmsi moun ki fè yon, ki bay yon opinyon, paske w konnen gen plizyè tandans, videyo moun nan fè a oubyen sa m, sa m di a, sa vle di tout moun pa ka fè menm bagay, sa vle di yon moun ka wè l nan je pa l, sa se imajinasyon l, se sa l panse, sa donk moun sa nou pa ka kòmsi kontre yon, kòmsi defann sa yon moun di nan yon videyo, ou pa konprann sa m di w, men sa ki lesansyèl la, se tout moun ki konnen moun k ap sipòte Fedna yo, se yon moun ki pi pwòch li yo. Donk nou konn yon seri de bagay e kounye a la ke yon seri de atis nan sinema pa benefisye. Bon se malere paske yo menm yo pa gen moun ansanm avèk yo. Paske fò gen moun ansanm avèk ou. Ou konprann? Men menm si m pran egzanp la sou Derry TV ou menm ki la ki la jodi a. M toujou di sa, e Derry TV se yon moun ki te deja gen je sou Fednaelle men m vini ansanm avèk m se yon moun ki toujou ap chache moun pou Fednaelle. Mwen vini avèk Derry TV. M di men yon atis ke m ba ou la ou an Frans la degaje w sipòte atis la. Se mwen ki vini avèk Team La France. Se mwen ki vini avèk Derry TV. Sa vle di mwen Derry TV ka pote yon bagay pou Fednaelle. E lè Derry TV vin nan sipòte Fednaelle men ou fè m sezi menn. Paske pou sa m konnen w fè, sa vle di dèfwa m rete m di wow. So m pa regrèt ke m te fè chwa m te di Derry TV. So m konnen ou gen je sou atis la men si w kapab sipòte li jodi a la. Ou se reprezantan Fedna e an Frans e ou dèyè Fedna gen anpil moun ki m toujou di sa lè m di Derrick TV se yon gwo sipòtè se pa sipòtè sou rezo Derrick TV ye se yon gwo bout tonton kap ki nan team Fedna kap fè yon pakèt bagay ou konprann ki met men nan pat ale lè team la Frans lan deside fè yon bagay kèlkeswa kòb ki sa ap koute Derrick TV pa janm pè foure men nan sa l genyen pou l di men E ann travay pou Fedna. Sa vle di fò nou menm moun k anba live yo ki renmen Fedna, m pa di nou al sipòte Derrick TV paske li renmen Fedna non, m toujou di yon moun abòne a yon moun pou travay ke l ap fè. Si w renmen travay moun nan ap fè a, abòne avè l. Men sipòte Derrick TV silvouplè paske misye se yon gwo bout tonton e gason ki dèyè Fedna ki pa janm febli, li toujou la pou li nan tout sòs yo. Tout sa k ap fèt li la. Ou konprann? Sa vle di m vle tout moun konnen E nou pa bezwen plenyen ankò, pa gen kriye ankò pou Fedna. Ou wè si yon moun ap kriye afè paw. Afè paw. Si yon moun moute nan live wap kriye bagay, ou ka pale, ou ka di sa w vle, tankou jodi a m te fè yon live anpil moun ap rele, esprime yo, ou ka fè, ou ka di sa w vle. Men afè kriye bagay yenyen an, sa fini, nou, bon etap sa nou kite l dèyè. Etap kriye a nou kite l dèyè. Nou pa nan kriye ankò. Nou pa bezwen kriye. Se sa m di moun yo, mwen menm ki avèk, k ap sipòte Fedna, m pa ni, m pa fanatik. Si m ka di m se yon sipòtè men m pa nan kan, m pa nan kan. Si m te nan kan oubyen m nan kan m te ka fè bagay yo mal. Men m se yon sipòtè k ap sipòte atis la nan jan m kapab. Ou konprann? Nan jan m kapab. E menm jan ak tout lòt moun k ap sipòte l tou sou Instagram nan, sou paj yo, ou konprann? E tout moun gon travay y ap fè, menm lè travay la diferan. Menm lè Derrick TV t ap met men nan pat la, yon lòt moun t ap poste Fedna sou paj yo. Donk m panse chak moun ap fè yon travay ki enpòtan pou atis la. Se vrèman enpòtan paske jodi a la n ap gade gen moun k ap peye magazin pou yo poste yo, yo pa ka fè enpak. Ou konprann? Atis yo peye magazin pou yo, yo pa ka fè way. Men nou menm n ap wè nenpòt ti bagay Fedna lage la, so blogè yo pran l la, m p ap ba w manti, yo mete l sou Instagram nan, yo mete l sou paj yo, donk lemonn antye gentan wè l. Vwala. Ou konprann sa fè m ap bat, mwen bat bwavo pou tout blogè nèt sou Instagram nan nèt. Kèlkeswa moun ki ap poste Fedna, ke l te gen ti paj ki piti, gwo paj, tout moun konte nan travay la. Èske w konprann? Vwala. Ou konprann? E big up pou tout moun sa yo. Mwen menm e sak fè mwen menm gen aktris tou, aktè, aktris, m konseye yo tou, se pa fè zen, se kolabore avèk medya yo, lè yo gon pwojè yap soti, pou pwojè a ka rive lwen. Paske. Egzaktèman. Men gen kèk men gen pou atis li twò ta. M p ap ba w manti, gon seri de atis li twò ta pou yo. Wi, paske yo gentan. Yo pa t janm konprann. Yo pa t janm apresye travay blogè yo, yon youtubè, yon medya. Yo pa t janm bay sa valè. Yo panse paske yo atis la, yo ka rive pou kont yo. Non. E n ap wè Fedna li menm te toujou bay valè avèk yon moun ki poste yon grenn foto l. Yon moun ki di ke m ap sipòte atis la, menm lè paj la te gen 1000 abòne, menm lè te gen 500 abòne, Fedna toujou la konsi pou l e pou l apresye travay moun sa fè pou li a. Sa vle di se filozofi sa moun yo pa genyen. Paske w se yon atis, lè w monte nan Instagram nan ou wè w gen 500 moun, ou gen 2000 moun k ap gade w paske w nan zen. Paske w gen yon zen wi ki ap bouyi ki fè gen 2000 moun ki vin gade w. M pa konn si w konprann sa m di w. Men aprè sa, pwojè w lage a, si w pa gen moun ki ap fè l mache pou ou, moun ki ap fè lòt moun wè l, yo p ap menm konn si w gen pwojè menn. M pa konn si w konprann. Nan men Fedna li menm, filozofi ke avèk sajès li, m ka di sajès ke Bondye bay Fedna, li fè l konprann, menm lè yon moun gen 500 abòne w poste l, sa vle di se paske ou vle kontribiye nan avansman l. Ou pa peye l peye w. Ou konprann sa k m di mwen menm? M pa poste moun sou paj mwen. E sèlman Fednaelle kòm atis ou ka wè sou paj mwen, men m pa poste okenn atis sou paj mwen si w pa peye m. M pa gen paj gratis. W ap peye m pou m poste w. M pa konn si w konprann non. Li twò ta pou yon pakèt atis kounya la pou blogè ta pran.